bezwen monte yon dosye kont Satan. Ou bezwen monte yon dosye kont Satan. Ou bezwen parèt devan Letènèl e pou di Letènèl, selon la lwa de Letènèl, ou di m respekte pawòl, ou di m respekte kò m, mwen respekte kò m. Men Senyè, malgre m fè tout sa, lapawòl ou di, men lavi m pa ka mache, maryaj mwen pa ka mache, finans mwen pa ka mache, m santi m bloke, ebyen mwen vin depoze yon dosye kont Satan nan tribinal syèl la, se pou tribinal la pale. Before heaven's courtroom. M panse sa se youn nan pli gran sekrè I think this is one of the biggest secrets ke kretyen pa konnen. that Christians don't know. Kretyen pa konn pwisans tribinal syèl The la. Christians don't know the power of heaven's courtroom. Men Satan konn pwisans li. But Satan does know its power. Donk Satan itilize tribinal la kont nou. Satan uses the courtroom Men nou menm nou pa against us. janm itilize tribinal la kont Satan. Lè w ap priye vre, When you're jan w really sipoze praying, priye, as you should, ou vin tounen yon avoka you become a lawyer, a spirituel. spiritual lawyer, k ap vin trete oubyen plede yon kes, coming to plead a case, yon koz devan Letènèl. a cause before the Lord. Lè mwen menm avè w n ap priye, When you and I pray, nou bezwen rann nou kont we need to realize se devan yon jij that we're standing before a judge, ke n ap parèt. that we're appearing before a Se judge. devan yon jij ke n ap parèt. We're appearing before a judge. Gade sa Labib di nan Ebre chapit 12, Look at what the Bible says in Hebrews 12, les versets 22 et 23. verses 22 and 23. Nan Ebre chapit 12, vèsè 22 et 23, In Hebrews 12, verses 22 and otè la 23, te deja pale, te deja di a kretyen yo pou yo apwoche yo the author already told the Christians to avèk approach the throne asirans vers le trône de with grâce. boldness before the throne of grace. Epi men kisa otè la di. And here's what the author says. Ann nou li ansanm. Let's read together. Mwen avè w lè n ap priye. You and I, when we pray, look at what he says. Li di, vous vous êtes But you, approchés you have come de la montagne de Sion. to Mount Zion. Lè w ap priye, kisa w fè? When you pray, Lè w what ap do you do? priye, ou apwoche You're de la approaching before montagne de Sion. Mount Zion. La There, cité, the city, m pa tande yo. La kisa? La cité du the city of the living Kisa God. l ye la? What is it? Jérusalem céleste. Heavenly Jerusalem. Epi l di, Then he says, myriade an innumerable qui forment le chœur company des anges. of angels. Epi gade kisa l di nan 23. In verse 23. Lè n apwoche nou de Dye, When we come nou apwoche nou de la cité céleste, we come nou before the apwoche nou de la nouvelle Jérusalem, Jerusalem. nou pami les myriades de chœurs We're part des of anges. a company Vèsè of 23. angels. Verse Li di 23. de l'assemblée des premiers-nés Of the general inscrits dans les cieux. church and Epi gade sa l di, et du juge the judge qui est le Dieu de tous who is the God of all, et des esprits des justes and the spirits of the just parvenus men. à la perfection. Sa vle di, lè n ap priye, That means when we pray, nou apwoche nou devan la Nouvelle we Jérusalem, approach the New Jerusalem parmi le chœur des anges, among the company of e nou angels, apwoche and nou we approach also devan yon jij. before a just judge. Donk, Letènèl, So the Lord, premye bagay the first thing nou bezwen konnen o sijè de Letènèl, that we need to know about the Lord se ke Letènèl is that the Lord, se yon jij. He is a judge. Èske n avè m jiska Are you with me prezan? so far? E antanke jij, And as a judge, Letènèl genyen yon tribinal. The Lord has a courtroom. Ann nou di tribinal. Let's say courtroom. Ann di sa pi fò, ann nou di tribinal. Let's say louder, courtroom. Ann nou di tribinal. Let's say courtroom. Letènèl gon tribinal. The Lord has a courtroom. Eksepte le tribinal Letènèl la, Except the Lord's courtroom se yon tribinal espesyal. is a special courtroom. Piske l se yon tribinal espesyal, And because it's a special courtroom, yo pa rele l yon tribinal. They do not call it a courtroom. Yo rele l yon twòn. They call it a throne. Ann nou di yon twòn. Let's say a throne. Ann nou di twòn. Let's say throne. Ann nou di twòn. Say throne. Gade le psaume 9 ankò. Look back at Psalms Les 9, versets 7 et 8. verses 7 and 8, Nan vèsè nou sot li a. in the verses we've read. Nan le psaume 9, verset 7 et 8. In Psalms 9, verses 7 Li and di, 8, L'Éternel règne à jamais. The Lord reigns forever. Li di, il a dressé son, And he prepared his, il a dressé son he prepared his trône throne pour le jugement. for judgment. Poukisa tribinal Letènèl la, yo rele l yon twòn? Paske l di, il a dressé son trône pour le jugement, il juge le monde avec justice, And he judges il with juge righteousness les and peuples. the people. Donk, tout jij So all judges, fonksyone nan yon tribinal. they function in a courtroom. Men Tribinal Letènèl la, Why does the Lord's courtroom, li rele yon twòn? Why is it called a throne? Se paske It's because genyen twa branch di gouvènman. There are three branches of the government. Genyen, nan nenpòt gouvènman demokratik, In whatever democratic government you have, ou jwenn you will find yon pouvwa egzekitif, an executive power, ou jwenn yon pouvwa lejislatif, you'll find a legislative e ou jwenn yon power, pouvwa jidisyè. And you'll find a judicial power. Donk, la souverènte So sovereignty, nasyonal, the national sovereignty, li souvan divize an twa pati. Is often divided into three parts. Yon pouvwa egzekitif, An executive power, yon pouvwa jidisyè, a judicial power, e yon pouvwa lejislatif. And a legislative power. Men Letènèl li menm, But the Lord, on the other hand, nan syèl la, in heaven, les trois pouvoirs ne sont pas the three powers séparés. are not separate. Donk, nan syèl la, So in heaven, se Letènèl ki gen pouvwa lejislatif la. The Lord has the legislative Se Letènèl ki gen pouvwa jidisyè. The Lord has the E se Letènèl ki gen pouvwa egzekitif la. It is also the Lord that has the Paske tout pouvwa e tout otorite se nan men li chita. Because all powers and authority are in his hands. Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say glory. Si w tande sa m di a, di glwa. If you heard what I said, say glory. Ann nou di ankò, di glwa. Say it again, say glory. Donk, gad sa Bib di, Letènèl di pa, Labib di pa rapò a Letènèl. Look at what the Bible says about the Lord. Nan Ezayi chapitre 33, vèsè 22. Isaiah 33, verse 22. Gade kisa Letènèl, Labib di. Look at what the Bible says. Labib di, car l'Éternel For the Lord est notre, is our, Ann di sa, car l'Éternel est notre The Lord is pouvoir judiciaire. Our judge, our judicial power. L'Éternel est notre The Lord is législateur. Our lawgiver. Pouvoir législatif. Legislative power. L'Éternel est notre The Lord is yon wa ki sa li ye, yon chèf d'Éta, A head of state. Pouvwa egzekitif. Executive power. Sa vle di Letènèl, That means the Lord, kote l chita, right there where he sits, nan syèl la, in heaven, syèj pa l la, his throne, reyini gather, les trois pouvoirs en même temps. That combine the three Il est le roi. He is the king. Il est le législateur. He is the legislator. Et il est le juge And he's also the en judge même temps. At the same time. Donk, lontan So nan long Labib, ago, in the Bible, wa, the king, le trône du roi, the throne of the king, se te pli wo tribinal ki te egziste. Was the highest court that existed. La, lontan, Long ago, dans l'Antiquité, in antiquity of time, et dans le monde spirituel, and in the spiritual world, ou genyen diferan tip de tribinal. You had different types of courtrooms. Men dènye nivo tribinal la, But the highest level of court li rele le trône. Is called the throne. Otan pa, si nou sonje, lapot Pòl. If you remember the Apostle Paul, Lapot Pòl. Apostle Paul. Lè yo te jije lapot Pòl. When they judged Apostle Epi Paul, lapot Pòl pa t renmen jijman. And he did not like the judgment. Labib di lapot Pòl di, The Bible says the Apostle Paul said, J'appelle à César. I will appeal to J'appelle à Caesar. César. I will call unto Sa vle di Caesar. lè l kanpe l di l rele Seza. That means when he says he's going to Sa vle appeal di yo to te Caesar, jije l sou lòt tribinal deja. They judged him a lower Men court kounye a before, li but mande now dènye tribinal la. He asked for the Supreme Li mande Court. pou la lakou siprèm. He asked to go to the Li Supreme mande pou Court. la lakou de kasasyon. He asked to go to the Paske le cassation trône du roi, Because the king's c'est le plus haut tribunal is the highest ki court egziste nan yon wayòm. that existed in E the menm kingdom. jan sou latè, And just as on le the earth, trône, the throne se tribinal ki pi wo ki egziste. is the highest court that Se konsa existed. dans l'univers, It's also in the universe. tribinal ki pi wo The highest ki court egziste dans le monde, that exists li in the rele world le trône is called the de l'Éternel des armées. throne of the Lord of Èske hosts. legliz konprann sa m ap Does the di a? church understand what Si w I'm saying? konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Donk, pa janm bliye sa. So never forget this. Lè Labib di nou, When the Bible tells us approchez-vous that approach avec assurance with boldness vers le trône de grâce before the throne of pour grace obtenir miséricorde. to obtain mercy. Lè l di w pou apwoche vers le trône de grâce, When he says approach the sa vle throne of di grace, apwoche w devan tribinal la. that means come before the throne. Apwoche w devan la tribinal, Before the devan court le tribunal de cassation. of cassation. Approchez-vous Approach devant la Cour suprême. before the Supreme Approchez-vous Court. Approach devant le tribunal de cassation. Before cassation Approchez-vous court. Approach de tribinal de dernière instance. Before the last Afin ke w kapab resevwa gras, receive grace. Mwen avè w. Lè n al rantre nan lapriyè, When we enter into prayer, se nan yon tribinal selès we're going to the heavenly nou antre. courts that we've entered. Di tribinal syèl la. The heaven's courts. Di tribinal syèl la. Tribinal syèl la. The heaven's court. Di tribinal syèl la. The heaven's court. Donk sa vle di, So that means yon entèsesè, an intercessor, se yon avoka. Is an advocate. Oh, m pral aprann sa, m pral redi sa, m pral aprann sa. I'm gonna say it again. Yon entèsesè, ki sa se yon? Intercessor is a lawyer. Son avoka. Ou gen dwa pa fè dwa bò isi. Ou gen dwa pa avoka nan New York. Ou gen dwa pa avoka nan Miami. Ou gen dwa pa avoka nan Pòtoprens. Ou gen dwa pa avoka nan Maryland. Men gon dimansyon ou rive nan prezans Bondye, ou vin tounen yon avoka. Ou vin tounen yon avoka. Èske legliz la? Ou vin tounen yon avoka. Dans la Bible, yo te konnen se te avoka yo te ye. Abraham te konnen l se yon avoka. Lè Letènèl di l pral detwi Lò avèk Gomò. Konbyen moun ki sonje sa? Letènèl, Abraham kanpe epi l defann kes la. Èske n tande sa m ap di a? E sèl rezon k fè Abraham pa t gen kes la, se paske lè Letènèl chache 5, 10 jis, li pa t ka jwenn 10 jis. E sa k fè Abraham te pèdi kes la. Men Abraham kanpe avèk Letènèl epi l defann kes la. Èske legliz tande sa m ap di a? Lè Letènèl di konsa, m pa kapab avèk le pèp d'Israël ankò, ebyen m ap elimine yo, m fè yon lòt pèp. Ebyen David, Moyiz kanpe epi l plede kòz la. Li plede kòz la devan Letènèl dèzame. Epi l di konsa, w pa ka detwi pèp la. W ap di, fè yo di ke w te vin mete yo nan dezè a pou elimine yo. Epi Labib di Letènèl se repanti du mal qu'il allait faire. Sa vle di Moyiz genyen kes la. Ayayay. Ou pa tande sa m ap di w la la. Ou pa tande sa m ap di w la la. Lè mi de Jérusalem te kraze, Neyemi kanpe epi l plede kòz la. Li plede kes la. Lè l fin plede kòz la, Letènèl voye Neyemi epi l voye l al rebati peyi a. Gade moun kote w la, di plede kòz la, plede kòz la, plede kòz la. Plede! Lapriyè, wi, m ap pale w. I'm talking about prayer. Sa vle di nan mwa sa. That means this month, Vi de priyè w pral pran yon lòt dimansyon. Your prayer life is going to go another notch. Vi de priyè w pral pran yon lòt Your prayer life is going to go another level. Ou pral aprann. You're going to learn. Ou pral fòme You'll be trained kòm yon avoka as an advocate, espirityèl, spiritual advocate, selon la parole de Dieu. Based on the word of God. Donk, lè w ap priye, So when you pray, Letènèl rele w the Lord calls you pou vin devan l kòm yon avoka. To come before him as an advocate. Gade kisa Letènèl di nan Ezayi premye vèsè 18. Isaiah 1 verse 18. Look what the Lord says. The Lord stood. Li di, venons. And says, let us come. Nan Ezayi premye vèsè 18. Isaiah 1 verse 18. Kisa Letènèl di? What did the Lord say? Venez e kisa? Come and. Kisa Letènèl di? What did the Lord say? Venez et. Come now and. Et plaidons. Let us reason together. Gen priyè. There are some prayers. Gen priyè w ap fè. There are some prayers you pray. Se pa mande pou mande. You shouldn't ask. Se plede pou plede. You need to plead that case. Oh, oh, ah, pa tande. You didn't hear what I said. Gen priyè, gen priyè w ap fè. There's some prayers you pray. Se pa mande pou mande. You don't just ask. You plede plead. Pou plede. You plead. Gen kote lavi espirityèl ou bloke. There's some places your spiritual life is stuck. Se pa yon priyè nòmal k ap debloke w. A regular prayer is not gonna Se pa yon petisyon k ap debloke w. A petition won't loose you. E m prale menm pi lwen avè w. I'm gonna take you even farther. Gen kote w bloke nan lavi. There's some places you're stuck in life. Sèlman di Satan. You just need to say, Satan, I rebuke you. Mwen chase w. Mwen chase w. I rebuke you. Mwen reprime w. Gen dwa pase. I reprimand you. You cannot go. Lè yon moun ap ba w pwoblèm. When somebody is troubling you. Hein? Uh-huh. Lè yon moun ap ba w pwoblèm. When someone's persecuting you. Di Eugénie dwe m yon kòb. If Eugénie Epi tout sa m ap di Eugénie, m di Eugénie, remèt mwen kòb la. Give me my money back. Epi l pa vle remèt mwen kòb la, remèt mwen kòb la. Li pa vle remèt. Mwen kòmande w pou remèt mwen kòb la. Li pa vle. Kisa m pral fè? M pral depoze yon plent pou Eugénie, epi devan lajistis, pou tribinal la fè l. Gen kèk fwa w di Satan, remèt mwen fwaye mwen, remèt mwen lajan mwen, remèt mwen sante mwen, remèt mwen kay mwen, epi l pa vle tande. Fò w drese yon dosye kont Satan le dyab devan tribinal. Before the heavenly courtroom. Gade m kote w la, di tribinal syèl la. Heaven's courtroom. Di tribinal syèl la. Say heaven's courtroom. Di tribinal syèl la. Say heaven's courtroom. Di tribinal syèl la. Say heaven's Sa vle di priyè, ou bezwen pran lòt dimansyon. Ou kote w rive nan lavi w, ou bezwen monte yon dosye kont Satan. Ou bezwen monte yon dosye kont Satan. Ou bezwen parèt devan Letènèl. E pou di Letènèl, selon la loi de l'Éternel, ou di m pou m fè sa, mwen fè ABC. Ou di m pou m bay dim, mwen bay dim. Ou di m pou m jene, men m jene. Ou di m pou m nan 40, mwen nan 40. Ou di m fè devosyon, m fè devosyon. Ou di m respekte pawòl. Ou di m respekte kò m, mwen respekte kò m. Men Senyè, malgre m fè tout sa, lapawòl ou di, men lavi m pa ka mache, maryaj mwen pa ka mache, finans mwen pa ka mache, m santi m bloke. Ebyen, mwen vin depoze yon dosye kont Satan nan tribinal syèl la. Se pou tribinal la pale. The court must speak for me. Deklare pandan mwa sa se pou tribinal la pale pou ou. Mwen deklare pandan mwa sa se pou tribinal la pale pou ou. Mwen deklare pandan mwa sa se pou tribinal la ba w yon santans pou ou. Mwen deklare pandan mwa sa se pou tribinal la kanpe pou ou. Leve men w anlè di glwa. Fò w chita. Be seated. Oh, I'm gonna love it. M ap renmen sa. Mwa sa nou pral pase yon bon tan ansanm. We're gonna spend a wonderful time together. Mwa sa nou pral pran yon lòt dimansyon. We're gonna go another level. Paske lè vwa pa w, Because when your voice lè vwa pa w pa ase, is not enough, fò w fè apèl a yon tribinal. You have to appeal to a higher court. Yeah. Sa vle di kounya, That means now, si m fè apèl if I make the appeal a yon tribinal, to a courtroom, m mande Eugénie pou l remèt kòb la, li pa vle tande m, li pa and vle I remèt ask kòb my la. debtor to give me back my money, she Epi doesn't want kounya m to. depoze yon plent pou li Now I'm nan tribinal. gonna deposit a complaint against Lè m her. genyen case la, When I win the case, kounya se pa mwen menm sèlman k kanpe. Now I'm not the only one Tout who's standing. gouvènman Dèzetazini The dèyè. whole government of the U.S. is Ou konprann behind me. mwen? Ah, ou pa tande sa m ap di w la. Ou pa tande sa m ap di w la. You didn't hear what I said. Depi m fin genyen case la, Once I win that case, tout gouvènman Dèzetazini dèyè m. the entire government of the U.S. Lapolis backs me avè m. up. Police is Ou pa backing tande me sa m up. ap di w la You didn't la. hear what I said. Lapolis avè m. Police backs Cherif me up. avè m. The sheriff backs Detektif me up. avè m. The Tout ka, detective depi m backs fin me up. genyen, sa vle Whenever di I tout win, pouvwa that means gouvènman. all the government Ay, ay, power. ay, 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 ay. M deklare, se pou plede case ou a, se pou genyen, e se pou gouvènman syèl la back up ou. Mwen deklare se pou genyen case ou a, e se pou gouvènman syèl la back up ou. Leve men w anlè, di glwa. Glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Chers amis, Dear friends, gen anpil bagay k ap pase sou latè. Many things are happening on the earth. Gen anpil bagay k ap pase sou latè. Many things are happening on the earth. Li sanble, They seem, oubyen yo sanble, or they seem, yo se aksidan. that they're by accident. Men an reyalite, But in reality, gen anpil bagay k ap pase nan lemonn. Many things are happening in the world. Se pa aksidan. They're not random. Se desizyon They're based on the decision, jiridik legal decision ki pran nan tribinal syèl that have been made in heaven's k ap courtroom egzekite sou latè. that are happening on the earth. E se sa k fè m di w, gade, sa m pral ansenye w pandan mwa sa a, The things that I'm going to teach you this month, m ta ankouraje w pa rate yon dimanch. I encourage you not to miss not one Sunday. Paske nan mwa sa a, m pral fòme w kòman pou diskite case ou kòm yon avoka. Because this month I'm going to teach you how to plead your case as a lawyer. Lè rebuke pa mache, When your lè rebuking doesn't Satan work, chase when Satan fò w konnen kòman pou monte yon dosye. You have to know how to build a case Epi diskite yon koz and to plead the case devan tribinal syèl. before heaven's courtroom. M panse sa se youn nan pli gran sekrè I think this is one of the biggest secrets ke kretyen pa konnen. that Christians don't know. Kretyen pa konn pwisans tribinal syèl The la. Christians don't know the power of heaven's courtroom. Men Satan konn pwisans li. But Satan does know its power. Donk Satan itilize tribinal la kont nou. Satan uses the courtroom Men nou menm nou pa against us, janm itilize tribinal la kont Satan. But we never use the courtroom against Satan. Yes. Satan tèlman abitye. Satan is so used to Apocalypse chapitre 12. Ou konn sa Revelation Satan 12. signifye? Do you know what Satan means? Le mot Satan signifie accusateur. The term Satan means accuser. Satan tèlman itilize tribinal sa anpil. Satan uses this courtroom so much Non misye vin konekte avèk fonksyon l jwe nan tribinal. that his name is connected to the function that he plays Nan in the Apocalypse courtroom. chapitre 12, can you find that verse? Revelation 12. Nan Apocalypse chapitre 12, Revelation 12. Labib rele Satan The Bible calls Satan l'accusateur the accuser des frères of the brethren, qui les accuse who accuse nuit et them jour. day and night. La Bible dit nan dènyè pati a, car For il a été précipité. he was kicked out. L'accusateur The de nos frères. accuser of our brethren. Celui qui les accusait, The one who accused qui les them accusait devant Dieu before our God jour day et and night. Sa vle di Satan. That means Satan. Ah, Satan Satan itilize tribinal sa uses that courtroom 24 sou 24 24/7 kont nou. against us. Tandis que nou menm nou pa janm itilize tribinal la kont li. Yet we never use that courtroom against him. Or, si gon moun ki ta dwe itilize Yet, tribinal la, se if mwen there's avè l. anybody that should use that courtroom, it's you and Paske I. jij la, Because se the papa judge nou. is our father. Come on. Hey. Avoka k travay nan tribinal la, The se gran advocate frè that nou. works is our big brother. Evidans ki pi fò nan tribinal la, The strongest rele le evidence sang de Jésus. is called the blood Si gon moun ki ta of dwe Jesus. itilize If anybody tribinal should la, use that se nou courtroom, menm, it should epi be n ap us. bay Satan And kabèn. we're giving Di tribinal Satan syèl up la. for free. Say, courtrooms of heaven. Chache yon moun di plede kòz la. Let somebody else say, plead your case. Plede kòz la. Plead your case. Chache moun, chache twa moun, mwen di plede kòz la, plede kòz la, plede kòz la. Plead the case, plead the case. Plede, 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 plede. Plead it. Tribinal sa. That courtroom. Tribinal sa. That courtroom afekte affects tout evènman sou latè. Every event on the earth. Tribinal sa. That courtroom, l afekte lavi endividi. The individual lives. Li afekte lavi fanmi. It affects the family lives. Li afekte lavi e òm e fanm politik. It affects the lives of political men and women. Li afekte lavi nasyon. It affects the lives of nations. Tribinal sa. That courtroom, lè l pwononse yon bagay, when it pronounces a verdict, l afekte tout bagay sou latè. It affects everything on the earth. Gade Sòm 75, vèsè 7. Psalm 75, verse 7. Labib di, The Bible says, Mais Dieu, But God, 75, verset 7. Mais Dieu 75, verse 7. But est God celui qui, is the one who, Dieu est celui qui God is juge. The just Il judge. He abaisse l'un puts et down il one and élève l'autre. Exalts another. Dieu est celui qui God is the one juge. Who judges. Kote l ye, Right there he is, sou twòn li, on his throne. Se li k ap jije. He's the one who judges. E lè l jije, And when he judges, li desann moun he lowers one e l leve moun. And promotes another. Gen moun ou wè k ap byen mennen. There's some people who are leading, doing great. Gon lè se de moun nan tout moun t ap pale. There was a time everybody was talking about that one. Se li menm ki nan zye tout moun. There, everyone's Epi ou focused. gade moun nan rete l disparèt tankou yon eklè. And the person vanishes like a Epi smoke. gon lòt moun. And there's somebody else. Ou pa konn kote l sòti. You don't know where they came from. Nan bwa, From the nan woods, twou, from the pit, andeyò. from the outskirts. Fanmi l pa t anyen. The families were nothing. Li te sòti nan dans lwa. They came from dancing for the Paran l spirit. pa t konn li. The parents didn't know how to Yo te pòv read. pase ki. They were Epi ou poorer gade wè than l pase others. l monte. And they were promoted up in heights. Epi mwen avè nou, paske nou, You and I, we think. moun ki desann nan, nou di, ala The nèg one gen who malchans, demotes, mesye. we said, this Ala person is nèg gen unlucky. malchans. This man is unlucky. Jan nèg sa te byen kòmanse. As well as he Epi started, ala nèg look at gen him. malchans. Li He gen is so madichon unlucky. ankò. He has a curse over him. Gen bagay ki pase, nou panse se malchans. Some things that happen, we think there's unluck. Moun ki sòti byen ba epi k The monte a. people who came from low, they were promoted. Ou di, mezanmi, We said, man, kote ti dam sa sòti, where she nan came fanmi l from, sòti, paran l genyen pou l rive la, ala fanm gen chans, mesye. How lucky she is. Nou rele sa chans. We call that luck. Tandis que la Bible dit, Yet the Bible says, se Letènèl ki jij. It is the Lord who judges. Kote l ye nan tribinal li, Right there in his courtroom, lè l pwononse yon santans, when he pronounces a verdict, li ka desann yon moun, he can demote someone, li ka leve yon moun. Or he can promote someone. Li ka desann yon He can prezidan, demote a president, li ka leve yon or he can prezidan. promote a president. Li ka desann yon He can nasyon, demote a li ka nation, leve yon or he can nasyon. promote Lè a nation. tribinal syèl la. Leve men w di tribinal syèl la pale pou mwen. Speak for me, court of heaven. Di tribinal syèl la pale pou Say, mwen. court of heaven, speak for me. Tribinal syèl la pale pou Say, mwen. court of heaven, speak for me. M ap tèmine avèk yon istwa. I will close out with a story. Labib di gon nèg yo te rele The Bible says there was a man who was named Akab. Ahab. Yon jou l al nan lagè. One day he went to war. Li t al nan lagè kont yon ti vil yo te rele Galaad. He went to war against a city called Gilead. Misye al lagè kont Galaad. He went to war against Gilead. Piske Akab te konnen Since Ahab knew gen anpil moun k ap chache touye l. there are many people who are trying to kill him. Mezanmi, Man, Akab pran tout lè prekosyon pou l pa mouri. Ahab took all the precautionary measures not to die. Labib montre Akab fè kat bagay. The Bible shows that Ahab did four things. Premye bagay Akab fè, The first thing that Ahab lè l pral nan did lagè a, when he was going to war, paske l konnen lè w pral nan lagè, wa se yon sib li ye. When you're going to war, the king is a target. Everyone will target Premye bagay misye fè avan l al nan lagè a, The first thing he did before he went to Akab war, make sure he made sure li retire wòb wayal la sou that he removed the kingly robes from him. Donk Akab So Ahab, retire vètman wayal. He removed his kingly robe. Dezyèm bagay Akab fè, The second thing Ahab did, Akab abiye tankou yon sòlda. Ahab dressed as a regular soldier. Misye vini, He came. sa vle di yon sòlda genyen, A soldier has e gen kas, has a helmet. Akab mete kas pou l pwoteje tèt li. He put a helmet to Yon sòlda protect his gen head. kuiras. A soldier has Li mete kuiras pou pwoteje poumon li, a chest to kè li, protect his entesten li, heart, tout his ògàn vitaux, li intestines, mete kuiras. all the vital organs. He protected his chest. Yon sòlda gen bòt. A soldier has boots. Misye mete bòt. He put on his boots Pou l pa al monte sou pikan, pou l pa al monte to sou not fè, pou l ta, walk etsetera. on things, the booby traps. Yon sòlda gen boukliye. They have shields. Misye pran boukliye li. He took his shield Pou l ka pare kou. to block the hits. Li pran sentiwon li pou l mete tout bagay an plas. And put everything in Misye mete yon armure. He put in soldier. Retire rad wayal la. He removed the kingly Pou l pa robe idantifye l kòm wa. so they don't identify him as a king. Li mete armure Armor on to be protected. Twazyèm bagay misye fè. Third thing Sa pa pase. Labib di misye deside pou l degize l. The Bible says he disguised himself. He Pou moun pa rekonèt li. disguised himself for they don't recognize him. Akab pa t gen bab, li met bab. Ahab did not have any beard, and he put some Akab pa t on. gen moustach. He did not have a mustache, and he put on mustache. Akab pa t gen pa foute. He did not have a mustache. Akab met pa foute. Akab pa t gen gwo sousi. He did not have big Akab met gwo sousi eyebrows. He put on pou pèsonn pa ka wè. So no one could see that it was Ahab. Akab ap pran prekosyon He took all the precautionary pou l pa mouri nan lagè a. measures to not die in the war. E finalman, kisa Akab fè? And finally, what did Ahab do? Akab te gen zanmi l ki rele Jozafa. He had a friend named Jehoshaphat. Li di Jozafa, ou menm sa w pral fè? Jehoshaphat, what you will do, Rad wayal ke m pa vle mete a, the kingly robe I don't want to wear, ou menm mete l pou mwen you pito. put it on for me instead. Kounye a se Jozafa Now it's Jehoshaphat k al mete wòb wayal la. who put the kingly robe on. Akab voye Jozafa Ahab sent Jehoshaphat avèk wòb de wa with the kingly robe nan mitan lagè avèk sòlda yo. In the midst of the Li menm li rete yon ti jan kache nan kwen. He was hiding in the Li degize. He disguised Li gen armure sou li. He had his armor on. Li byen pwoteje. He was well protected. Paske Akab vle viv. Because Ahab to live. Kounye a Jozafa Now Jehoshaphat rive nan mitan foul la. He got in the middle of the soldiers. Vwala Jozafa la. Jehoshaphat was Li nan mitan foul la. He was in the middle of the crowd. Epi yo vini genyen 32 mesye. There are 32 men. Se te les chefs de l'armée, kapitèn. They were the captain of the army. Yo te resevwa lòd sa. They received the command. Sèl moun pou yo touche. The only person to kill Se Akab. would be Ahab. Pa touche ni piti, ni gran, ni lòt moun. No little, no great, no one else. The only person to strike is Ahab. Epi nèg yo, lè yo wè And when they saw yon nèg avèk gwo wòb, a man with huge kouwòn sou tèt li, with crown on his yo head, di, men they said, Akab! "Here's Ahab." Epi 32 gason plonje sou 30 Akab. men went in and Epi se pandan yo pral touye Akab. When they're about to kill Ahab, Epi moun nan vire tèt li. And the person turned his head. Epi l pouse yon kri. And he shouted, Lè l pouse kri a, men di sa se pa Akab. They said, "That's not Ahab." Yo di, men sa se Jozafa. They said, "This is Jehoshaphat." Men n pa ka touye Jozafa. But we can't kill Paske yo te di nou piga nou touche Because we got the command not to touch anyone else ke Akab. except Ahab. Donk, Labib di lè yo wè se Jozafa, The Bible says when they recognized it was Jehoshaphat, they turned and they left. Men lè yo vire, When they turned aside, kounye a nèg yo pa konnen now the men did not sa pou yo know fè. what to do. Paske yo gen lòd pou yo touye Akab. They had the command to kill Ahab. Men sèl wa ki sou teren an, But the only king they saw on the sanble se field, Jozafa. it looked like it was M pa wè gen lòt moun ki gen wòb wayal. I didn't see M pa wè gen lòt moun ki gen kouwòn. Nobody else wearing a crown. M pa wè gen lòt moun ki gen bodyguard avèk yo. Nobody else had Nou pa bodyguard with konnen. them. We couldn't Mesye yo pa gen okenn ide. They had no idea Ki kote yo pral jwenn Akab. where they're going to find Ahab. Epi, And Labib di, the Bible says, un homme. A man. Labib pa menm di yon sòlda, non? The Bible didn't even identify him as a soldier. Vèsè a di, The verse says, find me the verse. Vèsè a di, The verse says, nan mitan konba, pa yon sòlda, non? Not a soldier. Pa yon kapitèn, non? Not a captain. Pa yon jeneral. Not a general. Un homme. A man. Un homme. A man, a certain man. Tira son arc. Drew a bow. Tira son arc au hasard. At random. Un homme. A man. Tira son arc. Drew a bow. Li rale flèch li epi li tire l au hasard. And he threw it at random. Et frappa. And struck. Le roi d'Israël. The king of Israel. Un homme. A man. Tira. Drew. Son arc. A bow. Au hasard. At random. Epi flèch la jwenn mwayen. And the arrow found a way. Li sòti nan lak la. Came out of the ark. The Li pase tèt lame a. And went above the army. Li pase tèt kapitèn. Went above the captain. Li pase tèt jeneral. Went above the Li pase tèt Jozafa. Went above Li kite tout ka de gè. Left all the soldiers behind. Epi kote Akab te ye a, flèch la jwenn direksyon Akab. Ou pa tande sa m ap di w la? Lan tout milye moun ki sou teren an, on nonm ki tire yon flèch. E pa vize l vize Akab non. Lè li pran flèch la san gade, lè li voye l konsa. Epi flèch la vole, vole, vole. volè, li vole, li vire, l al chache tèt tout moun, epi l chache direksyon Akab pami milye moun ki la yo. Epi lè flèch la rive, li pa frape Akab nan kas, li pa frape Akab nan pye, li pa frape Akab nenpòt kote nan kuiras la, non. Lè flèch la rive, l al nan kuiras la. Men yon kuiras la pou l pwoteje w. Sèl ti pwoblèm ki te genyen, te gen yon ti twou nan kuiras la. Flèch la jwenn mwayen, l al anndan ti twou a, l antre nan ti twou a. On nonm ki tire yon flèch o aza. A man who randomly shot an arrow. Epi flèch la chache direksyon Akab. And it found the direction right to Ahab. Epi l al frape Akab. And struck Ahab. Kounye a, lè Akab Now, when Ahab frape, was struck, epi flèch la pran l, li blese, l ap bay san. And the arrow shot at him and he was bleeding. Akab Ahab mande moun yo kounye a pete kouri avè m. He asked them to take me to the US. Paske Akab vle viv, Akab vle viv. Li di, pran m kounye a, pete kouri avè m. Lè y ap pete kouri avèk Akab, When they ran up with Ahab, kounye a blokis. Now they got congestion, Blokis. Traffic, traffic. Tout cha de gè ki nan wout yo, bagay, et cetera. Pandan sa, Akab ap bay san, Ahab was ap bay san, bleeding. He was ap bay san. Hemorrhaging, hemorrhaging. Epi le soir, And at night, ce jour-là, that same day, Akab mouri. Ahab died. Akab pa pase nuit la. He didn't spend the night. E vèsè a, And the verse, 1 Wa chapitre 22, 1 Kings 22, rakonte nou istwa la, li ba nou de pèspektiv. It gave us two perspectives. Gade wi, nan vèsè nou sot li a, In the verse find me we the just verse read, again. Li ba nou de pèspektiv. It gave us two perspectives. Pèspektiv m sot rakonte w la, The perspective I just shared with se you pèspektiv terès was the earthly version. Ke vèsè a bay. That the Find the verse. verse Kote l tire flèch la. Where it shot the arrow. Ok? Sa se pèspektiv That's terès. the earthly perspective. Nan pèspektiv terès la, Labib di, In the earthly perspective, the un Bible homme says, tira a certain man son drew arc. a Kòman, kòman? Bow at Kòman? How? Kòman? How? Sou latè. On the earth version. Yon nèg ki tire yon flèch san A man gade. who shot an arrow without looking. Epi l al jwenn yon nonm And it dirèk found a man ki te koupe. directly. L al jwenn yon nonm dirèk. Directly to the Epi l man. antre nan ti twou a, l And touye l. went to the little hole and killed him. Mesye, si gen moun k ap di, y ap di, mesye, ala nèg gen malchans. Man, he's so unlucky. Man. Mesye, nèg sa gon malchans terib, dakò. He's a powerful Tèks la prezante nou de pèspektiv. The text gives us two Pèspektiv perspectives. Imèn. The human perspective. Imèn. Human perspective. Li parèt se le. That seems. Li parèt ki sa, se le hasard. It's Men tèks la at random. pa sèlman ba nou pèspektiv terès. But the text doesn't only give us Li the ba earthly nou version. egalman pèspektiv It also gives us the selès. perspective of the heaven. Li pa sèlman ba nou pèspektiv imèn, It doesn't only give us li the ba nou human egalman perspective. pèspektiv divin. It also gives us the Nan divine pèspektiv perspective. terès la, In the earthly se yon perspective, aza. it's at random. Men nan pèspektiv selès la, But ki in sa the li ye? heavenly perspective, what is it? Gade ki sa Labib di. Look at what the Bible says. Ann retounen nan 1 Wa. Let's go back to 1 Kings. Chapitre, Chapter. Chapitre 21. Chapter 21. Nan chapitre 21, vèsè 19. Chapter 21, verse 19. Èske w tande sa m ap di a, hein? Do you hear what I'm saying? Nan chapitre 21, vèsè 19. In chapter 21, verse 17, verse Labib di, 19, the Bible says, Akab sa, this same Ahab, li te vòlò he had stolen yon tè. a land. Akab se te yon vòlò tè li te ye. He was a land Li te vòlò yon tè nan men yon nonm yo te rele Nabòt. He stole a land from a man named Aprè li Naboth. te fin vòlò tè a nan men Nabòt, li te tiye Nabòt. And then he killed Naboth. E kisa, tande byen wi. Listen carefully. Chers amis, e sa k fè w bezwen konprann sa m ap di a. That's why you need to understand what I'm saying. Akab Ahab, vòlò yon tè nan men Nabòt. He robbed Naboth of his Epi l tiye land, Naboth. and he killed Naboth. Lè misye fè zak sa, When he did this evil act, tribinal syèl la heaven's court rele misye an jijman. called him to judgment. Sou latè, On the earth, Akab te wa. Ahab was a king. Pa gen moun ki te jije Akab. No one judged Pa gen Ahab. moun ki te ka jije No one Akab. could judge Ahab either. Dayè, se li ki te wa an In Izrayèl. fact, he was the king Ki of moun ki Israel. ta pral jije wa Who an would have Izrayèl? judged the king of Ki Israel? tribinal ki ta pral al jije What court could judge yon wa an egzèsis? a king in power? Ki tribinal ki ta pral jije yon wa an egzèsis What an king Izrayèl? could judge the king Pèsonn pa t ka in jije Israel? Akab. No one could judge Ahab. Men lè Akab But when Ahab, vòlè tè a, when he robbed Naboth of epi his l touye land, Nabòt, and he killed Naboth, le ciel God drese yon pwosè kont Akab. A judgment against Ahab. Nan syèl la, gon pwosè ki drese kont misye. In heaven, there was a case built against him. Misye jije dans le ciel. He was judged in heaven. Li jije dans le monde spirituel. He was judged in the spiritual realm. Li jije dans les lieux célestes. He was judged in the heavenly realm. Epi Letènèl pwononse yon santans. And the Lord pronounced the verdict against him. Epi men sa Letènèl te di nan santans la. Here's what the Lord said in the sentence. 1 Rois chapitre 21, verset 19. 1 Kings 21, verse 19. Letènèl voye santans la atravè le pwofèt Eli. He sent the prophet Eli Epi Labib di, e Eli di, Ainsi parle l'Éternel. Thus says the Lord. Au même lieu In the same place où les chiens ont léché le sang de Naboth, where the dogs licked the blood of Naboth, les chiens the dogs lècheront aussi shall also lick ton propre sang. your blood. Sa vle di gon pwosè ki fèt. That means a case was Epi gon jijman ki tonbe. And a judgment was made. Menm jan w touye misye. The same way you killed Naboth. Epi chen bwè san l. And the dogs licked his blood. blood. It's the same way you. Menm si w se wa. Even if you're a king. Menm si pèsonn pa ka jije w. Even if nobody can judge you. Menm si w odesi de tout moun. Even if you're on the, you killed everybody you want. I pronounce a verdict against you. Chen gen pou niche san w. Dogs will lick your blood too. Èske n avè m? Are you with me? Misye jije nan tribinal syèl la. He was judged in the heaven's courtroom. Epi gon pwosè And a case. ki pwononse kont misye. A verdict was pronounced against him. Sepandan, However, lè pwosè a pwononse, when the verdict was pronounced, aprè pwosè a fin pwononse, after the verdict was made, Akab kontinye ap viv. Ahab continued to live on. Letènèl pwononse santans lan. The Lord pronounced the verdict. Se tankou pa gen anyen ki te fèt, It's as if nothing pa gen anyen ki rive. happened. Nothing happened to him. Akab kontinye ap viv. Ahab continued to live on. Epi kèlke ane pli ta, And a few years later, Labib di, the Bible says Miche, that Micaiah, ki te yon pwofèt, who was a prophet, pandan l an priyè, while he was in prayer, li fè yon vizyon. He had a vision. Epi men ki vizyon Miche fè. The vision Micaiah had. Nan 1 Rois chapitre 22. 1 Kings 22. Ann retounen nan vizyon. Let's go back to the vision. E nou pral tèmine a sa nan 1 Rois chapitre 22. Chapter 22, 1 Kings. Can you find that verse? Kote Miche di, j'ai vu. Where Micah said, I seen. Ann nou li ansanm. Li di, et l'Éternel dit. And the Lord said, Ban mwen vèsè 19 la. Verse 19. Miche ki yon pwofèt. Micaiah, who was a prophet. Li fè yon vizyon. He had a vision. E gade nan vèsè 19 la, Verse 19, vèsè avan. The preceding verse. The previous verse. Okay, find the previous verse. In the previous verse, Nan vèsè avan, li di, écoute. He says, Miche di, listen. Écoute donc. He says, therefore listen. La parole de l'Éternel. The word of the Lord. J'ai vu l'Éternel assis ki kote? I see the Lord sitting where? Sur ki sa? Sur ce ki sa? Ki sa twòn nan ye ankò? What is the throne again? Tribinal ki pli elve ki egziste. The highest court that exists. Nan tan sa. J'ai vu l'Éternel assis sur son trône. I see the Lord sitting on his throne. Et toute l'armée des cieux. And all the armies Sa vle di lèzanj te otou de misye. The angels were all around him. Se tenant auprès de lui à sa droite et à sa gauche. On his right and on his left. E di, e di. And said, E kisa l di? What did he say? And qui séduira who will persuade Ahab pour qu'il monte to go up à Ramoth en Galaad. To Ramoth Gilead. Et qu'il y And will persuade. Paske te gon jijman ki te pwononse kont misye. Because a verdict was pronounced against him. E se lè pou jijman an egzekite. And it was time for the judgment to be Sa vle di le pouvoir judiciaire. Paske sonje m te di w le trône. Remember, I told you the le throne, the throne. Li reyini les trois pouvoirs. He combined all the three powers. Le pouvoir exécutif, le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Lè misye fè sa l fè a, pouvwa jidisyè twòn nan jije misye e l deklare misye koupab e l ba misye la peine de mort epi l di chyen gen pou nese san. Dogs will lick your blood. Men kounye a le trône a non seulement le pouvoir judiciaire, mais le trône c'est également le pouvoir exécutif. Sa vle di lè a rive kounye a pou santans lan egzekite. Epi kounye a Miche wè yon dezyèm vizyon, li wè Letènèl ki sou twòn li, epi di kiyès k ap sedwi Akab pou jodi a, pou misye pran pèn de mò sa, epi pou l mouri. And for him to die. Epi l di, youn reponn yon lòt, One answered one way, yon lòt reponn. Another group answered another way. Epi gen youn ki di, And one of them said, mwen menm, I, m ap yon espri de mensonge I'll be a spirit of lie dans la bouche des prophètes in the mouth of the prophet pou l ka al mande Aka, pou l ka mande Galaad lagè, to ask Gilead into war, epi pou l mouri an Galaad. And for him to die in Gilead. Donk, lè nèg la tire flèch la, So when the soldiers shot the arrow, san gade, the arrow without looking, epi flèch la chache direksyon Akab. And the arrow find directly Ahab's Epi l al tonbe nan lestomak Akab. And fell into Ahab's chest. Se pa t yon aksidan. It was not by accident. Se t on aksidan. It was an accident aux yeux des hommes. In the eyes of man. Se t on aksidan. It was an accident aux yeux humains. In the eyes of the human race. Men nan pèspektiv syèl la, But in God's perspective, se le tribunal du ciel it was heaven's courtroom ki te pwononse yon jijman. That pronounced the verdict against him. Kisa nou aprann nan leson sa? What did we learn about this lesson? Lè tribinal syèl la pale, When God's courtroom lè tribinal syèl la pwononse yon jijman, When pa gen anyen ou ka fè there's nothing you can do pou eskive jijman. To escape that judgment. Ou ka abiye, You can ou get ka dressed, degize, you can ou ka disguise met yourself, pafoute, you can ou put ka a met bab, mustache on, ou ka a beard mete lòt on, moun an plas you ou, can put a men lè decoy tribinal on, syèl but la when pale, heaven's courtroom speaks, lè gouvènman syèl la when pale, lè government of tribinal heaven syèl la pwononse when the santans li, heavens pa gen anyen ke lèzòm ka fè nothing man pou can eskive do to escape jijman tribinal. The courtroom of heaven. Se sa k fè pandan mwa sa, That's why during this month, nou pral aprann ansanm we will learn together kòman how konpòte w, how to behave, kòman w travay, kòman w travay, how do you work, kòman w plede koz ou how to plead your case devan tribinal syèl la. Before heaven's courtroom. Letènèl di, The Lord said, venons let us come et plaidons. And reason together. Gen pwoblèm ou fè fas avè yo, jan m sot di w la. As I said, there's some problems you're facing. Ou menm pou kont ou, You alone, ou pa kapab. You can't do it. Ou menm pou kont ou pa kapab. You alone, you can't do it. Lè w nan yon peyi, When you're in a country ou gen pwoblèm avèk vwazen, and you have problems with your ou gen neighbor pwoblèm avèk lòt moun, ou pa kapab. Or the other people that you can't Ou al fix, nan tribinal, ou mande gouvènman pou ba w backup. You go to the courtroom and ask the government to Gon help. kote Satan le dyab ap nwi w, There's some places that Ou Satan priye, is persecuting you, ou you pray, pale, you ou speak, chase, and you cast out. Anyen pa mache. Nothing works. Ou bezwen pote case ou a devan tribinal You syèl la, need to bring your case before the courtroom of heaven Epi mande le syèl pou l and ba w. ask God to back you up. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Jodi a, Today, m sèlman fè entwodiksyon sijè. I only made the introduction to this subject. Pandan tout rès mwa sa, For the rest of the month, m pral ansenye I will teach you. Nou pral etidye We will study lapriyè prayer kòm yon pledwari espirityèl. As a spiritual advocacy. Gon, lè w ap apwoche w When you approach du tribunal de Dieu, before God's throne, fò w konn kòman pou w apwoche. You have to know how to approach. Nenpòt yon moun pa antre konsa, ou pa antre nan yon tribinal konsa epi w pale nenpòt jan avèk yon jij. You don't just come to the courtroom and speak to the judge Se in any konsa w kind pa of way. antre nan lapriyè konsa tou, non. It's the same way you don't go to prayer any kind of way. There's a Gon jan w way. prezante w devan Bondye. There's a process of approaching God's throne. Èske w avè mwen? Are you with me? Nan yon tribinal, lè w ap prezante yon case, In a courtroom, when you present a case, gen evidans ki gen pwa, there are evidence that carry gen weight. Evidans ki pa vo anyen. There's some Lè w pral very prezante light case ou devan evidence. Letènèl, When you present your case before the Lord, fò w konn ki evidans ki gen pwa. You have to know which weighty evidence you Èske w need to tande sa bring. m, èske w tande sa m ap Do di you a? hear what I'm saying? Èske fò w konnen ki evidans ki You gen must pwa? need to know the evidence that carry weight. Anpil fwa, Oftentimes, sa k ap detèmine èske yon koupab gen yon case oubyen pèdi l, what would determine the guilty if he has a case or not se ki tip davoka l gen. is what type of attorney does he have. E tank moun nan kolabore pi byen avèk avoka, And the better they collaborate with the se tank attorney, li gen plis chans pou l gen case la. the better their chance to win the case. Fò w konn kòman pou kolabore ak Jezi kòm You ton have to know avocat. how to collaborate with Jesus as your advocate. Pandan mwa sa, During this month, nou pral aprann we will learn lapriyè prayer kòm un plaidoyer spirituel. as a spiritual advocacy. Abraham te konn sekrè sa. Abraham knew the secret. Moyiz te konn sekrè sa. Moses knew the secret. Jòb te konn sekrè sa. Job knew that secret. Daniel te konn sekrè sa. Daniel knew the secret. E se nou menm ki pa konnen. And we're the ones Sa who k pi don't rèd la, know it. Satan konn sekrè What's sa. even worse is Satan knows Tout the secret. lajounen l ap itilize tribinal la. All day long, he goes to the courtroom against us. Pandan seri de mesaj sa, During the series of messages, ke Bondye fòme nou may God train us pou nou de meilleurs for us to intercesseurs. be better intercessors. Acclamons Jésus. Let us clap unto Jesus. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Thank you, Lord. Merci, Jésus. Thank you, Lord. Merci. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre.